Youn nan bagay ke m renmen nan 2 dènye match seleksyon nasyonal ayisyèn nan, youn nan bagay ke m renmen nan kalifikasyon sa, se ke se yon kalifikasyon nou pran an ekip. Ou wè anpil inite kote seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Tout sa nou fè l, nou fè l ansanm. Gen de gòl, twazyèm gòl Duckens Nazon an, Lacroix ki t ap pèse defans lan ki fè pas sa pou Lucius sou kote dwat la, ki fè pas sa nan do pou Lacroix, talonnad, gòl Nazon. Gòl Lucius jodi a ankò, se de aksyon kolektif pou ekip seleksyon nasyonal la. Gòl Frandy Pierrot nan match fas a Costa Rica a, fason ke nou defann kan nou fas a Costa Rica, fas a Nicaragua, 2 clean sheet, pèfòmans Johnny Placide, pèfòmans Adé, pèfòmans Delcroix, Lacroix, Arcus, fason ke nou ede lòt, fason ke nou kouvri pou lòt, fason ke nou kominike avèk lòt. Vrèman, nou fè l ansanm, anpil inite. E mesaj la te vrèman fò kote grenadye nou yo, e m te vrèman apresye pèfòmans sa. Jan m di l lan, anpil moun ap pale de revolisyon, mwen m ap pale de selebrasyon. Ann pran tan pou n selebre paske nan sitiyasyon aktyèl peyi an, nenpòt ki rezon ke nou ka jwenn pou n selebre, n ap pran l, li byenveni. E nèg yo ba nou on bèl, bèl rezon pou n selebre. So, ann pwofite de nwit sa, ann pwofite de jou sa yo k ap vin la, paske nou sot ekri listwa aprè plis de 50 an, nou kalifye pou on lòt mondyal.